Your boy Nickenson pa yon jwèt non. Oh, Maestro Wilkins. Kòman nèg ye, man? Abòne men, nou poze men. Monchè, sa fè lontan nou pa kwaze, man. Anpil tan, mon frè. Sa fè plezi, sa fè plezi. Abòne men. Pa gen anyen k regle, mon frè. Nan peyi Dayiti w ap viv, mon frè. M ap di yon nèg pou nou gen anpil tan zanmi, karyè nou ansanm. Men se gen de bagay nou fò nou pale men. Ya, ya, enpòtan men, enpòtan. Kòman w ap bouje? Monchè, ou konnen, se toujou ti etid m ap fè la. Depi w gen kaye nan men w, ou pral met bèt, kisa w pral fè la menm frè m? Monchè, bon, ou konnen, malgre inivèsitè isit pa gen okenn valè, donk nòmalman sa pa anpeche mwen fokis sou rèv mwen, ou wè sa m di w la. Donk se yon konkou ki ap reyalize nan kanmpous Limonad la, alò m ap prepare m davantaj pou m wè si m pa kapab, si m pa pase, ou wè sa m di w la. Bon, ou konnen, m gen pou m soti men, m konnen ke se zanmi m ou ye, m sipoze vin fè w konnen, ok? Ou sèl ki te rete nan tout zanmi m yo menn. E kòman n ap lage m nan peyi a, mesye? Ou konnen. Non men, èske se de fason legal ke w prale? Di m non, di m non men. Bon, definitivman mon frè, monchè, si m ta va pran tan pou m te vini, a t ap fini, paske m gen anpil bagay pou m di, men ou konnen ke, etan done ke m prese, m pral soti, m pral kite peyi a, m kwè m kapab di sa. Donk pase bonè. Peyi a pa bon men, pa gen avni pou jèn. Tout jèn yo, pa gen vi pou nou menm, m sètoblije bese pye m pou m al lòt kote, paske Ayiti pa gen vi. Se yon patnè m gen ki di Wilguens, m p ap ba w manti, mwen menm se yon kanntè m ap pran, mwen menm m deside kòmsi mete m akote kanntè a pou m ale avè l, mon frè, pa gen lechwa. Fò w tante nan lavi, si w rete aktif, ou p ap janm anyen, mon frè, se eseye, ou konprann di w la, mwen m pral eseye, mon frè, ok. Monchè, de tout fason, bon, m pa ka di w pa ale, piske ou gentan pran desizyon an deja. Oh, men sa se yon chans w al tante wi, men sa ka rive w rive, sa ka rive ou nwaye, men. Se sèl Bondye k konnen. Depi w sou lanmè, se sèl Bondye k ka ba w lavi mon frè. M reziye m tante. E nan lavi, lè w ap viv, depi w pa tante, depi w pa eseye, ou p ap janm atenn objektif la mon frè. Brother, de tout fason, bon, m pa ka di w pa ale piske w gentan pran desizyon an deja. Men m ta swete w reyisi, m swete w bon siksè, men. Men pa gen pwoblèm, nenpòt fason m prale mwen menm. Se t on plezi, men. Men pa gen pwoblèm frè. Ya, ya. Sa fè m mal. A wi, sa fè m mal, mal. A wi, sa fè m mal. Lè m ap gade devinasyon peyi m, sa fè m mal. Se avèk anpil tristès e anpil lapenn lè m ap gade peyi m k ap fin depafini. Lè m ap gade kantite timoun k ap viv nan lari chak jou, k ap dòmi leve grangou, e yo pa menm gen espwa si y ap jwenn yon kichòy demen, sa fè m mal. Sa fè m mal lè m ap gade lavi jenès ayisyen k ap viv ak de men vid, yo sanzavni, yo san sekou, yo dekouraje, yo pa gen ankadreman, yo sanzespwa, lavi yo fè nwa. Anpil nan yo fin fè etid avèk yon diplòm nan men, yo pa ka jwenn anyen. Genyen ki deside al vann kouraj yo nan faktori pou wè si yo te ka jwenn ti mwayen. Men elas, se yon travay pete fyèl sèlman pou 500 goud ki pa menm ka ba yo manje menm pou yon jou. Men podyab, Leta peyi m tèlman enkonsyan rive takse yo a plizyè tip. Pandan plizyè ane y ap redi travay, men yo pa janm ka reyalize anyen. Genyen ki deside pran lanmè ki di lavi ou lanmò y ap oblije ale. Gen lòt ki pran forè, mache sou de pye pandan plizyè mwa ki di jan l pase l pase y ap oblije ale. Men podyab, gen anpil nan yo ki pa gen chans rive. Sa ki pèdi kouraj ki mouri nan wout. E gen lòt bèt sovaj devore. Pami yo, gen de moun konpetan ki te ka byen itil peyi m, men ki pèdi avni yo, ki pèdi vi yo, san rèv yo pa reyalize. E sa ki te gen chans gentan rive, yo pimpe yo tounen lakay. Sa fè m mal. M ap imajine 10 an plita, ki kote peyi sa ap rive, koz tout avni peyi sa fin pati. Wi, pwofesè elèv lekòl ale, etidyan polisye ale, pwofesyonèl nou yo ale, ata menm ti zwazo yo fin ale, Mwen menm tou mwen konn anvi ale. Men 10 an pli ta, ki kote peyi sa ap rive si dirijan nou yo pa repanse yon lòt jan? Jounen jodi rèv tout Ayisyen se kilè y ap jwenn yon viza pou yo pati kite isit. Wi, men an reyalite yo gen rezon. Tout kondisyon reyini pou pèsonn pa ret isit. Yon peyi ki te nome la perle des Antilles, jodi a yo fè l tounen lanfè dè Zantiy. Wi, n ap viv dan dè kondisyon inimen. Pa gen anyen k rete pou nou fin dezimanize. Pou yon nonm viv isit fò w gen fyèl. E fò w ta aprann karateka. Wi, fò w ta aprann trase kata. Pou w konbat, pou w goumen, pou w batay ak lamizè e lavi chè. Men nou bouke, bouke! Wi, nou fout bouke alafen! Bay peyi a yon chans pou l respire! Yon peyi pa ka viv nan yon kondisyon parèy. Nou bezwen viv! Nou bezwen viv! Nèg sa yo rann peyi a envivab, ensosyab e inabitab. Lè grann pwisans kanpe yon bò e yo fin akapare tout richès peyi m, e le sistèm oligachik kanpe yon lòt bò kenbe peyi m an otaj depi dè santèn dane yo pa vle wè nou avanse, e nou kite yo itilize nou pou ti enterè misken yo fè nou divize. Wi, nèg sa yo mete nou dozado. Tout lasent jounen y ap fè nou goumen antre nou e nou pa ka antann nou. C'est le problème principal de mon pays. 29 novanm 1803, zansèt nou yo te pwoklame l'acte de l'indépendance, e premye janvye 1804, yo te goumen pou te kase chenn lesklavaj. Nou te panse nou libere, men jiskaprezan yo toujou ap neyokolonyalize n, nou poko janm ka deside pou pwòp tèt nou, sa yo vle se sa ki pou pase. E sa pa di dirijan nou yo anyen, koz yo chak se enterè pèsonèl yo y al regle, zafè si lamas la ta va p soufri. E de jou an jou sitiyasyon n ap pi konplike, manje vin devni yon liks nan peyi m, e gaz menm vin tounen kokayin pa bò isit. Men se kisa Leta ap di nan sa? O mesye lè dirijan, jodi a mwen gen kèk ti kesyon pou nou. Men se kilè n ap pran konsyans de ti peyi sa? Kòman nou santi n lè tout pitit nou al fè etid aletranje pandan pitit pèp la pa menm ka al lekòl epi n ap di nou renmen peyi? Kòman nou santi n lè n ap blanchi lajan chak jou epi pèp la ap mouri nan grangou pandan chak jou n ap di nou renmen peyi? Kòman nou santi n lè n ap bati kay tout kote pandan pitit pèp la ap drive nan lari epi n ap di nou renmen peyi? Kòman nou santi n lè n ap chanje machin chak ane pandan pitit pèp la pa menm ka peye kamyonèt epi nou t ap di nou renmen peyi? Mwen ta renmen nou di m kòman nou santi n lè nou malad, nou kouri al pran swen laba, men pa bò isit moun ap mouri pil pa pil koz nou pa gon bon lopital epi n ap di nou renmen peyi? Kòman nou santi n lè pwofesè ap fè plizyè ane yo pa ka touche pandan chak jou n ap finanse bandi epi n ap di nou renmen peyi? Kòman nou santi n lè polisye pa ka touche pandan bandi ap fè milyon alasegonn epi n ap di nou renmen peyi? Gen anpil dyaspora ki ta renmen rantre e vin envesti nan peyi yo, men koz de ensekirite yo pa fouti rantre. Men se kilè n ap pran konsyans de ti peyi sa? Pèp ayisyen, si n pa met tèt nou ansanm pou n fè yon revolisyon, peyi sa p ap janm soti nan fènwa. Wi, si n pa ini nou ansanm pou n fè yon revolisyon, peyi sa p ap janm fè yon pa. Powèt Nickenson, Nickenson, pòtpawòl de la jenès ayisyèn.